Ayibobo! Ayibobo! Jodi a, nou salye chak moun ki deplase vin la. Priyè sa, jan n ap toujou di l, se yon priyè ki fèt a lonè de Wesner Moissy, yon prèt legliz katolik ki te vin antre anndan vodou a, ki pran inisyativ li pou l vin fòme nou nan sa yo rele vodou e la spiritualité. Avan nou antre ladan l, jodi a nou pral adrese nou avèk Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA. Paske gen yon pil oungan ak manbo, nou menm tou ka poze tèt nou kesyon, kisa k pase konsa nan vodou a? Sa k genyen? Sambaèl esplike nou, jodi a m vin esplike nou. Nan lanne 1993, manbo Evone Jòj Ogis ak anpil lòt oungan ak manbo te vin wè valè dechoukaj oungan pran pandan 13 fwa, yo menm yo pran inisyativ pou nou vin avèk sa nou rele Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Nou vin monte Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Leta ayisyen te ba nou sipò pa yo pou nou prepare estrikti sa a. Premyèman, nou te genyen depite Tinette Delpé, malerezman jodi a ki janbe. Nou te genyen avè nou senatè Edgar Leblanc, ki t ap ba nou kout men pa l pou nou te ka estriktire konfederasyon an. Nou te genyen avè nou egalman doktè senatè Tinette Delpé. E nou te genyen avè nou pwofesè Wesner Moissy, nou te genyen avè nou pwofesè Era Simon, nou te genyen avè nou anpil lòt oungan ak manbo ki te chita ansanm pou nou te sispann san k ap koule anndan vodou a, pou nou te sispann vann san sa a k ap koule, plis pase 35 mil oungan ak manbo pèdi lavi yo. Nan objektif sa a, nou chita ansanm, nou dyaloge e nou prepare yon konfederasyon. Konfederasyon an se pa yon bagay yon grenn moun ka rantre ladan l. Li gen yon chat ki di, apre fondatè yo fin monte chat la, nou monte ak konstititif, pwosè vèbal, nou siyen l, nou vin manm fondatè. Imedyatman nou fin manm fondatè a, nou pral monte yon sekretarya. Sekretarya a, se li menm ki pral genyen pou l jere vodou a. Apre sekretarya a fin monte, sekretarya a di li pral kòmanse rele manm fondatè yo pou yo vini anndan sekretarya a. Mwen menm Sambaèl, yo te rele m pou m vin gwètò. Mwen te di non, lwa yo pa ban m lòd pou m pran okenn plas anndan vodou ke anndan Sesil. E se konsa, la a, mwen reprezan, mwen pran manbo Marijàn ki pase, ki pase lakay mwen an 2009, e pran son 2009, men li te gentan gen yon pakèt tan lakay mwen deja. Li t ap aprann vodou, li te fè emisyon Kilti Kreyòl ansanm avè m, e Manbo Marijàn te gen yon ti ribrik nan emisyon an ki te rele Konnen Plis, aprè sa li pral vin gen emisyon pa l. Manbo Marijàn te nan Peristil la avè m, mwen menm mwen vin marye avè l, nou fè yon pitit ansanm. Moman an vin rive, lwa yo di chak moun fè wout pa yo, Marijàn fè wout pa l, mwen fè wout pa m, nou divòse. Jodi a, Marijàn te reprezante Sesil nan KNVA. Li vin fè gon deriv ki pase Marijàn nan KNVA, ebyen yo destitye l anndan KNVA. Kounye a, m vin m rete yon gwètò k rele Cédral Noëlys. Sa fè 2 moun mwen te voye nan KNVA. E depi 2 moun sa yo te rive nan KNVA, mwen menm, mwen pa gen okenn misyon ankò nan KNVA. Pase fondatè yo, moun yo bay yo se Gwètò oubyen Gwètò 2, se moun sa yo yo te bay. Sètadi mwen menm, misyon mwen, mwen la pou m voye je sou KNVA, antanke fondatè pou m di sa n ap fè a bon oubyen l pa bon. Yo gen dwa koute m, yo gen dwa pa koute m tou. Men moun ki genyen pou l pa pot mesaj mwen nan KNVA, li rele Cédral Noëlys avèk Marijàn ke nou rele Tamy Dilia Difrène. E se 2 moun sa yo. Kòm Marijàn yo te mete l deyò, e kounye a Cédral li menm, yo pral anonse Sambaèl ke yo bezwen yon gwètò, nou voye Cédral kòm gwètò depatman Sant. Lè Cédral fin rive, yo te mande nou pou nou genyen ofisye deta sivil nan chak peristil yo, paske pa pwotestan ak katolik pa t vle fè antèman nou, yo pa t vle chante batèm nou ak maryaj nou. Nou te mande prezidan Jean Bertrand Aristide kòman l ka vin avèk yon dekrè pou nou, Pou nou menm jodi a, pou nou kapab fè antèman ak batèm. Prezidan Jean Bertrand Aristide te chita, l reflechi, li vini a yon dekrè ki pèmèt ke nou ka fè batèm, antèman ak maryaj. Kounyela a, Cédrale deklare nan radyo li se chèf kilt vodou, sa vle di se chèf vodou a. Poutan, nou menm se nou ki ekri chat sa a, Sacré du Vaudou Haïtien. Pou fè yon antèman, pou fè yon maryaj, fò w gen yon rityèl. Ebyen, kounye a nou gen rityèl batèm, nou gen rityèl antèman, bohoun, e nou gen rityèl tou pou nou fè maryaj. Pou tout sa yo pa t janm legal. Jodi a ak direktè jeneral ministè dè kilt ansanm avè nou e avèk plizyè senatè ki te akonpanye nou, yo montre nou ki jan pou nou fè l pou nou vin yon òganizasyon legal e nou vin legal epi nou vin pote tout dokiman sa yo nan ministè dè kilt, liv sakre nou yo, rityèl batèm nou yo, rityèl antèman nou yo, rityèl maryaj nou yo, e se konsa Leta ayisyen sòti dekrè sa a. Dekrè sa a pèmèt jodi a nou ka fè batèm, antèman ak maryaj. Legliz pwotestan ak legliz katolik, efektivman, te enplike, patisipe nan dechouke wonga ak manbo pandan 13 fwa. Men se pa tout pastè yo, se pa tout pè yo ki te dakò sa. Menm jan kolon yo t ap kolonize nou la, se pa tout kolon ki te dakò pou yo t ap sakrifye nou. Alò, pastè Tirèn te pran responsablite l pou l akonpanye nou jiska jodi a. Ebyen, mwen menm kòm m pa nan KNVA, se fondatè mwen ye, e kounye a m pa gen yon reprezantan nan KNVA. Reprezantan m se te Tamy Dilia Dufresne, ki di Manbo Marijàn, ki te èks madan marye m, ki gen yon pitit pou mwen. E Cédral Noëliste tou, yo mete l deyò tou nan KNVA. Sètadi Sambaèl ak Cécile pa gen moun anndan konfederasyon an. E nou pa janm mande pou yo mete moun anndan konfederasyon an. Dikou, se tande m tande, yon jou, frè Télémaque rele m nan telefòn, li di m, Papa Sambaèl, parenn, m di, bonjou. Li di, parenn, mwen vle w voye yon moun pou mwen ki pou vini chèf de la famille anndan KNVA. Mwen di frè Télémaque pou m voye yon moun vin chèf de la famille anndan KNVA, fò m voye yon lèt bay KNVA pou m di men moun mwen chwazi a. Men tou fò nou ban mwen esplikasyon kisa moun chèf de la famille an pral jwe kòm wòl anndan KNVA. Li pa t ban mwen, mwen pa ale. Aprè mwen tande Manbo Marijàn te gon eleksyon li gran sèvitè. Mwen pa okouran de sa. Mwen tande l nan radyo e ni m pa ka diskite sou sa tou paske m pa gen okenn misyon pou m apwouve l e dezapwouve l. Aprè, mwen vin tande Manbo Marijàn fè yon eleksyon, li nome madam Deltor kòm ati nasyonal e Mondestin kòm anperè chanprèl Bizango nasyonal. Wi, frè Mondestin se yon manm fondatè. Mwen konnen l kòm manm fondatè, m konn travay l an 1985, jan m te konn travay Carole 1985 e anpil lòt wongan 1985. Lè sa yo, m te gen yon ventèn dane e m te chita bal avè yo, nou travay ansanm jiska jodi a. Se dènyeman mwen gade m wè yon manda vini, m pa konnen si se manda k vini, si se jan moun yo konn ap di, si se fake news. Se sou TikTok mwen te wè yon pil manda, pami manda sa yo m wè non m ekri ladan l. Kiyès ki gen dwa pou yo arete nan KNVA? Kiyès ki gen dwa pou yo kondane nan KNVA? Se gwètò yo nou te nome yo, tankou Marijàn ke m te nome, tankou Sedral mwen te nome. Si ta gen yon deriv, se moun sa yo pou yo poze kesyon. Pase mwen menm, mwen sou kote. Pase se yo menm ki gen misyon pou yo ta travay pou Sesil, malgre sa yo met moun sa yo deyò. Ebyen, lè m wè manda a, pandan ke yo t ap ose Ogisten Senklou kòm wa Ati, mwen menm mwen te nan seremoni an tou, e mwen wè gen yon isye k parèt avèk manda, li mande pou mwen. Mwen di, poukisa manda sa a? Sanble pa t manda yo te voye, se bloke yo te vin bloke seremoni an. Mwen pa gen okenn dwa jiskaprezan pou m ta di pa bloke yon seremoni ki ap fèt pou KNVA. Paske mwen menm, mwen se yon manm fondatè, mwen te voye 2 reprezantan, yo mete yo deyò deja. Men sèl bagay mwen konnen, mwen konnen papye KNVA yo, chat yo te nan men Evone Jòj Ogis, Li tonbe, papye sa yo te rete nan men Evens François. Kòm mwen konnen Evens François te gen papye nan men l, e m wè yon pil gwètò rele m, yo di m yo ose Augustin depi plis pase 6 mwa, pa t ko gen eleksyon, depi yo ose l, men le 20 yo pral entwonize l, se menm jan an tou le 20 m tande Manbo Marie Jeanne tou pral entwonize Madam Deltor. Madam Deltor te vin rele m, li di m bonjou Sambael, m di bonjou Madam Deltor, kòman w ye? Yon madam trè saj, avèk yon vwa byen dous, kalm, epi li di mwen, e kòman w ye? M di m pa pi mal non, li di m bon, li ta renmen gen lapè anndan vodou a. Mwen di mwen menm tou Madam Deltor, nou ta renmen gen lapè, paske Ayiti dechire frany pa frany. Jodi a fòk se lapè k pou etabli. Epi li di m bon, kòman nou ka chita pale? M di bon, mwen menm mwen ka jwe wòl pon an pou ou, pou m rele Ogisten Senklou ke yo deja pwoklame a, e rele Evens François, pou yo menm pou nou fè yon dyalòg konstriktiv antre nou, pou nou jwenn yon ale mye pou vodou a. Paske jodi a, nan sitiyasyon nou ye la a, vodou a pa ka nan gè. E se konsa, Madam Deltor pa janm rele m ankò, m pa fè okenn swivi, m pa janm rele l tou, yo di m Madam Deltor pati lòt bò. Madam Deltor ati, jiskaprezan, m pa konn konbyen gwètò ki te nome l. Mwen pa ka kont Madam Deltor ki ati. Ogisten Senklou vin ati, m pa konn konbe gwètò yo ki te nome l. Mwen pa ka kont Ogisten Senklou. Men sèl bagay lè yo envite m mwen menm, mwen kòm mwen konnen Evens François avèk gwètò sa yo, yo menm yo gen pouvwa anndan KNV a, mwen ta ale m al swiv, patisipe nan seremoni sila a. E se lè sa a manda yo vini, e se avoka yo ki te pran manda yo al avè l. Men sa m vle raple Marie Jeanne, li pase tout jenès li nan peristil sa a, li vin ladann a laj de 22 zan. Li vin a laj de 22 zan la, Marie Jeanne ka kite peristil la nan trantèn yo, ki pral nan 35, 36 an. M pa kwè jodi a Marie Jeanne ka voye yon manda ban mwen, mwen menm ki te mete l anndan vodou antanke kretyèn, m te pran nan legliz. M pran l legliz, mete l la, li vin renmen m, mwen renmen l tou, nou marye, nou fè yon pitit ki gen 11 lane, ki rele Ilay. M pa kwè si Marie Jeanne ta rive yon kote, li ta gen yon pouvwa, se pa mwen ki gen pouvwa. Dotan pli ke m gen pouvwa pa paske m se èks papa pitit li, èks mouche marye l. Men tou m gen pouvwa tou paske se pitit kay mwen, Marie Jeanne pitit kay mwen pou lavi etènèl. Mwen pran l depi Wonsi senp, Wonsi bosal. Jodi a m voye l Wonsi kanzo. Apre Wonsi kanzo, mwen kanzo l sou pwen. Apre sou pwen, li pase yon nonm de tan, mennen l nan radyo nou fè emisyon. Apre emisyon yo, kounye a, e a Marie Jeanne te gen yon ti ribrik nan emisyon m nan ke li konnen plis, kounye a nou kreye pwòp emisyon n pou li. Jodi a Marie Jeanne vin yon ikòn vodou, se gras ak lwa yo, avèk konesans fanmi l te ba li, avèk sa mwen menm mwen transmèt ba li. Avèk volonte l te genyen tou l te renmen vodou a k fè l rive la. Paske menm si w t ap ba li konesans, si l pa t gen volonte, li pa t ap rive la. Jodi a, Leta ayisyen, nan konstitisyon 1987 la mande a di konsa, tout kilti nan peyi a, depi yo fè on bagay ki depase lalwa, pa egzanp, si y ap fè on seremoni vodou, yo ap joure moun, yo ap blese moun, yo ap bay moun pwazon, yo ap bay moun kout poud, kèlkeswa kilt la, ebyen, depi w nan bagay deli sa yo, touye moun, pwazonnen moun, bay moun pwazon, bay moun kout poud, ebyen ou pa gen lòt bagay, se pou yo rele w devan komisè gouvènman an, ki se chèf de la fanmi ayisyèn, pou al reponn kesyon. Mwen menm, m pa voye poud sou Marijàn, Marijàn pa fondatè KNV a, m pa voye poud sou Mondestin, Mondestin se fondatè KNV a, m wè non yo nan yon manda yo voye ban mwen. Bon m konprann, mwen a Marijàn divòse m gon pitit avè l, li kapab voye yon manda ban mwen pou pitit la m gen avè l la. Pase li te entèdi m pale a pitit la. Si se pou pitit la l voye manda a, se pou l voye manda m pou mwen pou kont mwen, pou m al avoka m, pou m al defann manda l voye ban mwen an, pou m bay bon jan esplikasyon avèk lalwa ki la pou sa. Men l pa ka mete m nan yon manda, mwen menm Augustin Saint-Cloud, kòm reselè. M pa reselè, m se yon fondatè KNVA. Marijàn te gen dwa rele m vin nan bò KNVA l ladann nan, m t ap vini. Li pa t rele m, m pa t vini. Mondestin gen dwa te rele m tou, m t ap vini, si l pa rele m, m pa vini. Menm jan tou Ogisten di m yo entwonize, yo pral entwonize l, fò m vini. Wi, m vini a tout kouraj mwen, a tout baz mwen, a tout gwoup mwen. Mwen te vini. Sa a, si se paske m te vini a moun yo, komisè gouvènman mande pou mwen pou yo arete m, mwen pa gen pwoblèm pou sa. Men si se paske mwen menm, mwen t ap pale, paske nan radyo a m te di konsa, Le 20 jen, yo pral entwonize madam Deltor nan Bwa Kayiman. Le 20 jen, yo pral entwonize Ogisten Senklo nan La Rezèv Restoran. Ebyen, mwen di konsa, ni madam Deltor, ni Ogisten Senklo, yo ta sipoze prezante paspò yo pou yo montre yo se Ayisyen natif natal. Poukisa? Paske gen moun ki vwayaje lòt bò, yo natiralize, yo krache sou nasyonalite yo. Sètadi yo rejte nasyonalite yo, yo vin pa Ayisyen ankò. Jodi a, vodou a pran tout nasyon, fransè, anglè, italyen, espanyòl, alman, vin ladan l. Men vodou a pa ka pran yon moun ki sot nan yon lòt peyi, ki se Ayisyen, men ki natiralize pou yon lòt lang, ki yon lòt lang, ki yon lòt kilti, ki yon lòt tradisyon, pou l vin ati nan tèt vodou a. Se pou sa, pou moun vin ati, yo mande w fò w gen kay nan komin kote w ap viv la. Dezyèmman, yo mande fò w Ayisyen natif natal. Twazyèmman, yo mande fò w gen yon paspò ayisyen. Katriyèmman, yo mande fò w gen minimòm 7 òganizasyon ki reklame w nan zòn nan pou yo di ou menm yo rekonèt ou kòm yon moun ki nòb. Aprè tout sa yo, yo mande fò w gen rezidans eksetera, eksetera, gen anpil lòt bagay ankò. Sa yo, se pa mwen k konnen yo. Se chat KNVA a avèk gwètò yo ki kapab konnen sa. Paske ni pa gen okenn fondatè nan KNVA ki gen dwa fè eleksyon. Pa gen okenn administratè anndan KNVA ki gen dwa fè eleksyon. Pa gen okenn gran sèvitè nan KNVA ki gen dwa fè eleksyon. Moun ki gen dwa fè eleksyon an, se moun yo pran kay wonga ak manbo yo byen òganizasyon yo, yo rele yo gwètò. Avèk konsèy danti oubyen konsèy saj, se yo menm ki gen dwa pale nan non eleksyon. Mwen menm, mwen pa gen okenn misyon pou m nan eleksyon. Mwen pa gen dwa pou m di eleksyon Marijàn te fè a pa bon, m pa gen dwa pou m di l bon, paske mwen pa gwètò. Mwen pa gen dwa pou m di Ogisten Senklou yo pwoklame a bon, li pa bon, paske mwen pa gwètò. Men kòm prezidan gwètò a te di mwen, ki se Enock Généus, li gen tout gwètò yo k dakò pou yo al entwonize Marijàn, men entwonize Ogisten Senklou, mwen menm m akonpanye yo, e m te konnen tou yo te gen papye legal nan men yo, yo te genyen tout stati a nan men yo, yo te genyen tou egalman sa nou rele, ebyen, papye ministè dè kilt, papye ministè kilti, papye ministè afè sosyal, yo te genyen tout papye sa yo nan men yo. E se lè w gen papye sa yo nan men w ou ka di ou genyen òganizasyon nan men w. Mwen menm m pa rantre nan detay dechire sa genyen, men sèl sa m ap di pandan m ap pale la, Marijàn, Mondestin, e si l gen lòt gwètò ki avè yo a, fò yo konnen jodi a, vodou a, jij vodou a, se ansyen wonga yo. Ansyen wonga yo e pa Sammayèl. Ansyen wonga yo se moun ki gen 70 an, 80 an, 90 an, se yo menm ki fè yon konsèy pou yo pale avè yo. Dezyèm bagay, se danti yo ki genyen pou pale avè yo. Twazyèm bagay, se gwètò yo ki gen pou pale avè yo. Mwen menm, mwen pa nan ni youn ni lòt. Efektivman, e gran sèvitè ki te rele Jackson te rele m, li di m, Papa Sambael, mwen ta renmen monte yon konsèy saj avè w. Konsèy saj la ap gen 3 moun, ap gen Erol Josier, ap gen Lamèsi Charles Pierre, ap gen Elien Isaac. Mwen di bon, si nou mete m ladan li, m pa gen pwoblèm. Lè n al pale, mwen mande Frè Erol kisa nou pral fè. Frè Erol di, fòk gen lapè, fòk gen plis moun ladan l. Frè Erol te antre moun. E dikou, mwen te konsa, m tande, mwen tande konsèy la pa fonksyone ankò, m pa tande moun pale sou li, e konsèy dè saj la, mwen m pa di anyen tou. M pa janm di anyen. E aprè m pral tande yo monte yon konsèy dè saj, gen moun Etazini, tankou frè Papou, youn ansyen ongan ki gen anpil règleman vodou, mwen tande gen anpil lòt ankò, m pa t konnen Manbo Tiya, eksetera. Se t yon bèl bagay, paske jodi a vodou a bezwen gen lapè. Premye sa m ap di, fòk vodou a gen transparans. E m kwè divizyon k parèt la se yon pwoblèm transparans. Si KNVA te bay rapò l chak mwa, ebyen, jodi a pa t ap gen dezakò sa yo. Mwen kwè li jis pou Marijàn avèk Mondestin mande eklèsisman anndan KNVA. Kisa pou yo fè pou yo rele nou tribinal? Yo pa ka rele nou, mwen m pa ladan l. Pou yo rele moun k ap dirije KNVA yo nan tribinal, yo ap rele, yo ap prale nan ICLEF, yo prale nan ILCC, yo prale nan Kou Siperyè dè Kont, yo pral mande konbyen lajan depi KNVA te fonde a li antre. Kiyès ki te antre kòb sa yo? Kisa yo fè avè l? Si yo pa ka ba yo rapò kounyela, yo pral rele moun sa yo devan minis, devan komisè gouvènman an, ki se chèf de la fanmi ki gen pou tranche. Men si se yon dezakò espirityèl ki genyen, Leta pa gen kokenn konpetans. Si pa gen menas, pa gen blese, pa gen lagè, Leta pa gen konpetans sa a, Leta kreye yon enstans ki rele ministè dè kilt. Yo gen dwa di bon yo p ap sèvi avèk direktè Turenne kòm jij yo ki pou vin tranche pou yo, yo ap chwazi yon lòt moun anndan ministè a. Gen anpil enspektè, gen anpil seksyon, gen seksyon jiridik anndan ministè a ki pral vin tranche pou yo. E moun ki gen rezon yo ap gen rezon, sa ki gen tò yo ap gen tò. Men p ap janm gen yon moun ki gen rezon, p ap janm gen yon moun ki gen tò. Paske KNVA se yon byen pèp ayisyen li ye. KNVA apatyen ak tout pèp ayisyen an. Si Ogisten Senklo ta an tò, Ogisten Senklo pa ka an tò, se gwètò yo ki nome l. Li pa ka reponn kesyon lajistis. Kounye a, moun ki fache yo gen pou yo rele konsèy gwètò yo devan tribinal pou yo jije avè yo, pou yo bay a ki tit yo nome wa Ogisten Senklo kòm ati. Kounyela a, lè yo fin gade bagay la, Leta pral pran toulède gwoup sa yo, li pral fè yo fè yon sèl pou yo kapab fè vodou ale vè lavan. M pa kwè Marijàn ap deyò, m pa kwè Mondestin ap deyò, m pa kwè Ogisten ap deyò, m pa kwè okenn moun ap deyò. Men yo pral chita ansanm pou yo refòme KNVA nou te fè a, pou KNVA sa kapab itil popilasyon an nan pwomouvwa tradisyon, pwomouvwa kilti, respè ak tolerans nan tèt ansanm. Si jodi a, Manbo Marijàn m wè l yè l ap pale nan relijyon pou lapè, sètadi Marijàn se yon senbòl de lapè ann Ayiti. E gen 2 semèn depi premye minis la te rele mwen menm, avèk manbo Kouzin, manbo Marijàn e tan dòt moun nan vodou a ki gen òganizasyon, li te mete nou chita ansanm. Premye minis la mande nou pou n al chita ansanm, pou nou monte yon komisyon, pou nou wè kòman nou pral vini avèk yon senbòl lapè anndan peyi a. Si premye minis la rele vodou pou lapè, epi jodi a, manbo Marijàn ki anndan Relijyon pou lapè, se KNVA ki nome l, epi li menm li rele nou tribinal. N ap mande, relijyon pou lapè, èske se yon relijyon pou vyolans? Èske se yon relijyon pou lapè, pou lagè? Paske relijyon pou lapè a pou l te monte, se paske yo te vin touye yon pil wongan nan Jeremi ak Okay, yo te di wongan sa yo bay moun yon pwazon ki rele kolera, kolera, e poutan gen wongan ki te bat lestomak yo ki te di wi se te yo menm. Lè yo kòmanse ap touye wongan a manbo, mwen menm mwen te pran radyo Planèt Kreyòl la, mikwo radyo Planèt Kreyòl, mwen te animatè, mwen te di si yo vin atake vodou a, nou menm n ap atake yo tou. N ap pran tout sa nou gen kòm zam pou n al goumen si Leta pa di anyen. Mwen di n ap pran manchèt, n ap pran frenn, n ap pran pik, nou p ap kite yo vin touye nou 13, 14 fwa. Lè sa a, nòs la te tande, nòs la te fè apèl avèk Max Beauvoir, ati nasyonal, regrete memwa, wè sur tè, e Max Beauvoir te di li dakò pou gen relijyon pou lapè a, li te voye manbo Evoni Jòj Ogis ale pou lapè. Malgre eleksyon an te mal pase sou prezidan Martelly, se manbo Evoni Jòj Ogis ki te ale kòm medyatè pou mete lapè. Epi jodi a manbo Marijàn voye manda pou mwen ansyen mari l. Pou mwen papa pitit li, pou mwen mwen te kanzo, mwen li voye manda bay, mwen pran ti bebe map montrel rale anndan vodou epi li voye manda ban mwen, mwen wè manbo Marijàn sanble li deranje mantalman e paske si Marijàn te gon pwoblèm li tap fè apèl a papa Loko, li tap fè papa apèl avèk Atibon Legba, Atisou Loko, Atidèyimo Loko, li tap fè apèl avèk ansyen ongan yo. Li t ap fè apèl avèk ansyen manbo yo, li t ap mande yo yon konsèy pou yo vin chita ansanm, li t ap fè apèl a gwètò yo. Men m pa kwè manbo Marijàn te ka voye manda bay vodou. Paske se nou ki rantre Marijàn nan vodou a, li pa ta ka voye manda bay vodou. N ap mande manbo Marijàn pou l reflechi, pou l fè yon bak annaryè, paske li, m te wè l menm, li nan telefòn mwen. kote l ap pale pou lapè. Manbo Marijàn mande lapè nan Relijyon pou lapè. Antanke moun, nou menm, nou voye reprezante nou nan Relijyon pou lapè, epi se li menm ki mennen nou tribinal. N ap mande monseyè yo, n ap mande chèf legliz katolik la, n ap mande nons apostolik la, n ap mande federasyon pwotestan, n ap mande federasyon pwotestan yo, konfederasyon pwotestan yo, asosyasyon pwotestan yo, pou yo di yon bagay nan sa. Paske yo menm, nou wè yo te kanpe menm kote avèk Manbo Marijàn, ki ap fè vyolans nan tribinal, k ap trete moun de fripouy, k ap trete moun de moun sa yo, de watè, k ap di moun de watè, epi li menm jodi a l ap pale de lapè. Èske Relijyon pou lapè kapab pran yon moun ki pou ap preche vyolans? Kote lapè sa pral ye? Kote lapè sa pral soti? N ap tann repons la nan men Manbo Marijàn, ki se yon entèlektyèl ki al lekòl, ki fè fakilte. Èske jodi a se yon pouvwa k monte nan tèt li? Èske se deranje li vin deranje mantalman? Èske se tèt li ki ale? Nou tout, kesyon sa yo nou bezwen konnen yo. E n ap raple Leta ayisyen kreye ministè dè kilt ki la pou rezoud pwoblèm kilt yo. M ap di Manbo Marijàn, pran chemen ministè dè kilt pou l al rele moun pou l rele yo, pou l al rele gwètò yo, pou l al rele gwètò 2 yo, gwètò tout moun ki gen pouvwa nan KNV a pou nome moun, paske mwen menm Sambael m pa gen pouvwa pou nome moun, si moun nome se gwètò k nome yo, amwenske Marijàn yo te mete deyò a, Marijàn retounen nome moun ankò, paske se li ki gen dwa nome moun. Si gen moun yo nome, se Cédral Noëlus ke Cécile te voye a gen dwa nome moun, men mwen menm Sambael, mwen pa gen dwa nome moun. E anpil, anpil moun te bezwen esplikasyon. Jodi a se pou sa m pale, pou m ba yo esplikasyon. E m kwè tout moun ap satisfè. Ayibobo.